kanpe la e sa k pase ou sou sa manman? Sa, li genlè renmen stil mwen. M wè l ap gade m, li genlè renmen stil mwen. E gade m ap gade si se pou moun ki pèdi wout wi. Se sa m ap gade la wi. Kòman, m pa konprann jan w di m pèdi wout la. Paske m pa kwè se avè m w ap pale, se sa fè m ap chache a. Paske m poko wè moun nan. Men manman. Se yon vwa k ap pale wi. E mwen menm, e mwen, e mwen ki anfas ou a. M pa wè si e ou non, e sa m ap chache, m pa wè si e ou, eskize, m pa wè si e ou. Non, e non, avèk cheri. Ban m di w cheri. Se e, m rele anpami lòt level. Pandan m ap pase, bon, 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 m pa bezwen pase chimen kwochi. Ban m di w bèl manman, ou gen moun sou ou deja? Depi w parèt sou mwen, w pa tou wè m gen moun? Gen kesyon w pa menm bezwen poze. Men m pa wè moun avè w la a, bagay. M pa konprann. Cheri, fè m ganye kè w non. Fè m posede w non. Bon, m tou santi grès bourèt. Kot nonm sa sot la mesye? Ay fout, men kaka. Men eta nonm nan, rete. Sa sa ye la? Kote m pran la? Mwen menm ou di santi grès bourèt la? Ay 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 fout limena, santi pay kòk, santi dlo mang. Nou menm limena sa nou toujou ap pran pòz souzestime moun. Ou fout konnen m? Kounya m wè se yon bon mawozo e. E pa yon mawozo w te ye? Eh, poukisa w di sa? M ap fè ti kabris la, ou gentan ou menm ou soti pou blaze m la. E mwen renmen nan ti kabris la wap fout pèdi. Ala kaka, ou gentan wè m, e pa lòt anyen non, ou genlè gade sou vant mwen, ou genlè gade sou vant mwen, avèk ou gentan panse kèk mawozo m ye, enben sa se mon style, sa se mon style à moi. Ala pa fout manyen m. Franchman gade nan vant ou wap travay wi. Kiyès ki. Pase m pran sòt la, gade nan tete wap travay franchman. Tonnè boule m, met limena, ou gen timoun nan tete? Ki fè w santi lèd konsa ou menm? Oh ak yon limena frekan. Mawozo e konsa ou toujou kòmanse. Kòman m toujou kòmanse a? Ou menm ki mal kòmanse, m la, m ap parèt, m ap esprime m, ou fout kanpe sou twotwa tankou moun ki te kanpe sou Dèlma k ap di, mesye, Mesye, ou pap fè kliyan, kliyan, ann fè stil. M poze w kesyon, kisa w ye menm? On jèn jan oubyen on blòdè? A ou pral konnen cheri. Jan m kanpe an 4 4 2 sa a, ou pito wè kiyès mwen ye. Nè kraze m, nè boule m. Ay! Eni, gade m ap tande. Je suis Anpami lòt revèl. Depi sou kolan sa sou ou a la, depi sou kolan sa fòm tande. Ah renmen w renmen tout sa w wè w pa. Kisa? Kisa? Kisa m renmen la? On kolan sou w la wi. Tout sa w pa pale de li, renmen w renmen l. Depi w pale de li e paske w renmen l, se paske w renmen ti kolan w sou mwen an cheri. Mesye kanpe mwen. Pa fout touche m limena. Pa fout touche m. Yes. Yes. Oh, ala gad limena frekan. Wop. Ou wè? Yon moman ankò. Nan gèt, djòl madanm mwen frèt tankou mak. Pa gen la, prizon kraze. M pa konn si gèlè bon, sa w di a ka reyèl wi, prizon an gèlè lage. Pase m pran yon sant. Gèlè gen kò wi, n ap travay nan bagay sa yo, gèlè direktè a ye menm. Ah non, limena pa t ap ka pran m. Ah non madan papa. Men madan papa, sa se madan papa. Men madan papa, sa se Ala kaka! Gade son ti. Papi, ou kwè e pa bliye yo bliye l deyò a li sove? Li te mal avè l. Tande moun sa yo. Ou mèt poze w. M ap tann ou wi. E ou menm prizonye? E ou menm vòlò bèf? Oh! Anpami. E pa anpami? E pa malpougra? A bon w rele m vòlò bèf? Epi kilè sa? Se kilè sa ou ki bon nan bouk la la? Ou fout al vòlè yon bèf, ou mete de balèn nan kòd li, nan, de balèn nan kòd, nan kòd li pou w ale avè l. Ou mèt bouche zòrèy, bouche zòrèy ou. Bèf la w tande w ap radote pou li a. Se lwa nan tèt mwen wi ki te fè m al wè. Ah, lwa nan tèt ou? M konvèti kounya. Enben, e lwa nan tèt ou ki te fè w al vòlè poul moun yo tou? E pa mwen vakabon sanzave. Sanzave kote ou ki te vòlò poul. Kiyès ou menm ki te vòlè poul? Ou pa ka pase, ou pa ka fout pa ka pase bò sa di. Kiyès sa? Depi w pase bò sa nou tande anpami piyanp, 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 piyanp. Enben, enben, ok. Enben ok. Pale ansanm avè w. Gen moun ou pa pale ansanm avè l, w ap desann tèt ou. E vre, enben lè m pase bò Sali, y ap rele m piyanp, piyanp. Enben moun, lè w pase anba 16, ki jan yo rele w? Pèp al boukò. Bon. Ala dèt. Vòlè bèf. E bagay lè m vle nan lemonn. Anthony al lekòl sou moun. Lekòl sou moun, lekòl potko sou moun. Papa Louko, w ap pale avè m tankou moun m pa rekonèt. Papa Louko, ban m di w. Mwen menm. Manti, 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 Papa Louko. Tonnè kraze m sèmante 77 fwa. Manti, manti w fè. Mwen menm wi. Èske w pale fransè? Mwen menm wi. Di dwa fransè ban m. Ban m di w Papa Louko, kòm ou a madanm ou la, m te konn tande madanm. Ou menm, ok, fè m wonte devan fanm ou an. Pale fransè m tande. An bon. Kounye a, pa mi. E mwen, w pa mi. Pale fransè m tande w. E mwen, an pa. Ou a byen pè, non, cheri, ou mèt jwe lajan sou mwen, cheri. Kenbe, kenbe mwen, cheri. Tout papye kabrit, papye bèf isi a, mwen k te fè yo. Pale fransè m tande w. An pa mi, mwen menm, an pa mi. Pale fransè m tande w. Pèp la mèt anvayi lafransè. Mèt elimine l. Mèt blaze l devan nou. Epi kontwole, apre 4 kontwole. 3, 4. Pa vin fè yo wou nan bagay la non. E mwen, an pa mi. Pale fransè m tande w. Kontwole, 3, 4. Kontwole, ede m kontwole pou li. Hugo Lloris, sa ba w konbyen? 1. Karim Benzema, 2. Koundé, 3. Varane, 4. Tchouaméni, 5. Camavinga, Antoine Griezmann, Dembélé, epi Mbappé, Mbappé. E mwen, an pa. Papa Douga, a vle di, ou site nan fransè, a vle di e fransè ou konn pale. Sa yo e pèp la e kreyòl. E pa kraze tèt nou, bouyi gramè, bouyi metòd, bouyi nan tèt nou, bouyi diksyonè, fè gad. E pa fransè yo ye. E pa fransè l te mande pèp la. Sa yo ye. Pa wont. E mwen wi. Antoulèka, m kite w avèk Gavier Limenò la tande. M ale. E bourik ou abitye pran. Al pran bourik anba. E bourik ou abitye pran. Y ap jere sa pou w genlè. Yo va jere sa pou w. Jere sa bon bagay. Gwo manman bon bagay. E wa wè, depi l rive nan men l. Li genlè gen yon bagay, li genlè gen yon priyè ladan yo. Depi l rive nan men l, li bon. Ye, bon bagay. Mwen menm wè l anpil. Depi yè swa m ap swiv. 1, 2. Ou pa di 1, 2 a. Yes, I. Bon bagay. Bon bagay. Ay, ay, bon jèn jan. E pa sòv li sòv non, mezanmi. E pa madanm li k ap gade l. Konsa l fèt. Ay, ti jèn jan. Kenbe la. Nou prèske bon, bòs mwen. Nou prèske bon, n ap gade pou n wè. Ou kwè pa pil la k ap fè w fè kò w vid ou, bòs mwen? Yes, aya. Yes, aya. E n ap pran l konsa, bòs mwen. Eseye ba nou l kounya. Talè wi, pèp la. Talè, pèp la. Bon bagay. Enjenyè, diminye nan, diminye nan mikwo a. Diminye ladan l, enjenyè. Depi w pa fè sa, nou revoke w talè la. Gen 20 moun k ap tann plas ou a. Ala radòt. Mwen menm Wònè tou menm. Bon bagay. Ba l ap fè nou vole Pòtoprens. Pa ret nan peyi. Rive al Pòtoprens, yo retounen. Nou la menm yon sachè blat maten fè bow. Alò, madanm, n ap pa, se gade yon fanm mwen gen, mesye. Gade yon madanm mwen, ay, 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 ay. Tonnè kraze m, madanm mwen gon fòm paralelogram. Manman. E madanm a ye m, on ti tan. Ay. Madanm mwen genlè met barikad nan dan l. Ay, gade je l, gad ti je l, gad ti je l, gad ti je l, gad ti je l. Mwen sa gason m. Yo fè miyanp miyanp. Sere madanm pa w, vin wè nan madanm mwen. E la, manje w la. On sèl kout poud. Alò wi pèp la. Bon bagay zanmi m. Nèg a mayo ble a. Genlè fè yon semèn pa manje. Ti kou long sou konn gigit mwa mas. Yo pa bon pou ou gason m. Gade byen devan. Gade byen devan. Gade boutèy byè. Demen maten menm yon soup blanch ou pap ka bwè. E kaka vin nan pwogram plen bay. E radòt. Kote fanm kokoye jodi a cheri? Bon bagay. Siwo bon nèg. Talè wi pèp la. Ou konn teyat yo konsa se son epi imaj. Ou gentan bon. So, sa k pase la? Sa anpami t ap fè la? E moun ou? Pale fò ladann, ouvè dyòl ou fò. Fè m wè. Ap, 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 ay! Enjenyè, ban m yon lòt ti bagay, ti enjenyè. Enjenyè, ban m yon lòt ti bagay. Trè byen, enjenyè. Yes, kenbe la, vini. Li pa vle wè fanm. E ou menm li pa vle wè. Depi fanm nan pèlen mikwo sa pa m ret nan men l non. Depi se fanm k ap twonpe mari l, li pa vle ret nan men w. E m konnen w fidèl. Ou fidèl menm jan ak Asto. Pa renmen lè w ap pale konsa avè m nan. Wi, papi. Hein? Wi, papi. Kòman papi a menm? On sèl tifi m gen l Sendomeng wi. Tankou lè w rele m papi a. E ou koz anpami ap ranse avè m la konsa, vin ranse avè m la di m santi lèd. E pa de mo non l pa di. Anpami di w santi lèd? Wi. Hein? Pa de mo non l pa di. Kòman ou pa di m t ap fout non souplèt? Non m pa di l anyen, m pa joure l non, m pa di l anyen, sèl li k di m pawòl. Ou pa di l pawòl? Non. Gade cheri. Ou te mete les la? M te mete l wi papi, papi m gon ti pwoblèm. Hein? M gon bagay m bezwen di w. Pwoblèm ankò? Non men papi lè m gon bagay e ou m toujou rele m esplike l. Hein. Rele m amou pito. Papi a m pa fin renmen l. E yon sèl pitit fi m genyen l Sendomeng. Non men papi m gentan. Bonè m di w pa rele m papi! Ebyen papi m gentan e konsa m te konn abitye rele w konsa m. Hein e konsa lanmou an ye? Wi pa. Kounya pou m rele w manmi? Wi pa. Hein? Wi papi. Gadon malpwòpte. Hey! Enjenyè VM! Yes, bon bagay. Gad yon timoun m ap rele manmi. Lamou. Yo konn nou egare wi gason. Banm lave non frèm. Yon sèl mikwo, tande sèm. E sa la pou nou, tande, n ap pran jan li ye. Sa w genyen menm? Esplike m non. Cheri, m wè m gon zanmi chak lè m al lakay li, m wè l toujou gen tablèt. M bezwen pou achte yon tablèt mwen papi. Tablèt? Oh! Ah, yon ti bagay. E sa pwoblèm la? Wi, e sa m anvi di w la wi. Kòmsi la, l ap fè enteresant avè l. Wi, depi m al lakay li a, l toujou ap fè enteresant a tablèt yo, mwen m santi m ta genyen tou. Ah, sa pa vre. On tablèt. Bon, gade lis m ba ou lis. Ou mande m chèn, m ba ou l. Ou mande m kilòt, m ba ou l. Ou mande m pou al fè zong ou, m ba ou. Menm zong pa m nan gou zong ou wi. E byen, pito madanm, fè madanm nou bèl, tande mesye. Klere madanm nou, tande. Nou tande? Fè madanm nou bèl. Ou konprann sa m di w la? A men se yon ti tablèt ou mande m, m ap ba w tablèt sa nou sou de chèz. Yon ti tablèt ou mande. E pou sa, e kòman sa, e aprè sa, piga anpami vin nan ranse la ankò. Ou tande sa m di w? Ay depi m wè w nèg la, m ap koupe tèt ou met sou bouda w. Gade yon fanm mesye, gade yon fanm. Yèswa m jere w, yèswa. Yèswa m jere w. Yèswa te gen bann wi. Yèswa m fè 3 minit. E, e, 1 minit ou te fè wi cheri, ou pa pran l serye. An lòt 2 minit nan blag m te ye vre. E blag ou t ap bay avè m, ou pa pran. M pa fè anyen vre non mezanmi, bagay yo rèd. M gon mòd depi m wè fi a sèlman m di w wi. Depi m wè bounda l sèlman. L ap retire pantalon m wè kilòt la, m gentan ale lontan. E m ap vin pral fè tablèt la pou w tande. E gwo jèn jan w ye la. Ou pral achte tablèt la pou mwen papi? E mwen, w malpougra wi. Papi m ap tann ou, m ap tann ou, kè m cho m pa ka. Bon ti bo, bon ti bo. Kè dyòl madanm mwen refèt ankò. Bon bagay, kenbe la bon bagay jèn jan m nan. Lòt nèg ki ak épi nwa a. Kenbe la cheri m nan. Bon la, e zanmi w? Nou prete kòb menm kote. Prete kòb pou n vin nan pwogram nan. Oh! Gad yon ninja m pa wè! Ninja 3! Felisitasyon bon bagay! E konsa m ye depi m lèd tou m tou bare figi m wi. Depi m pa bo gason m bare figi m. Ebyen ayisyen nou ye nou reziyen nou pitit gason m nou pran jan l ye a gason m. E lapli k ap tonbe fredi m santi. Bon vini bebe. Ok papi m ap tann ou. Kèt mesye. Kolo gentan voye m anlè wi. Gade yon pere kolo sa mesye. Kounya nonm nan vin la m annik mande mawozo a pou l ban m yon tablèt wi. Li gentan al achte l ban mwen wi. Hehe. L ap pale de zong men, men zong mwen byen limen. Pa l la tankou bagay yo fè arach. Ban m tablèt la m ap tann la. M gentan pa ka tann ankò pou m tann. Oh! Hey! On pa misyon pou yo sòti l vin lave m la. Antoulèka, tout travay mwen m lage l nan men Pè Kolo. Pè Kolo ap ba w sa sou de chèz. Oh! Kounye a m wè ki fanm ki nan men m. Ala radòt. Nan vil Okay mwen sot la. On elikoptè mennen pran m. Bou! Epi lè m rive, e pa de nasyon m pa wè dèyè tablèt la. Gon sèl tablèt ki anndan an nan magazen an. Tablèt mistach. Gen Kiben, gen Jamayiken, gen Gwadloupeyen, gen Dominiken ki vin dèyè tablèt la, yo pa fout ba yo l. Yo di non, tablèt la rezève pou malpougra bon lafwa. E men li parèt, m di, konbyen tablèt la? Yo di m tan, m bay tan. Gade yon mawon, fè yon ti ba mwen, fè yon ti ba. Ey, ey. Pa renmen sa, pa renmen lè w ap fè m sipriz yo konsa non. Papi, sa w konn bay la ban mwen. Ou pral fè enteresan sou moun yo. Ee, m ap ouvè kò m nan zòn nan nèt. Tablèt ou pral nan men w. Ah papi, non, ban mwen non papi. Lè m rive, dekwa lè m rive nan mòn Briye yo manke pran l nan men m. Ah papi, non, ban mwen non papi. Ala radòt! Kè m tèlman cho m poko ka ouvè l papi. Fè kè a frèt, fè kè a frèt. Mezanmi mesye. M poko ka ouvè l mezanmi. Nou tann m poko ka ouvè l. Papi fè m sipriz. Oh Bondye! Wi Jezi. Oh, 1, 2, 3. Ouh. Papi, sa w pot la? Sa w te mande m, bebe? Papi, yon tablèt m mande w wi. Sa k nan zago w la? Papi! Sa pa tablèt sa m mande w la non. Ala di m nan pèp la. Al demande m pèp la. Jèn cheri. E yo menm sa, yo manyen yon bagay, yo pa menm presize. M pa t konnen. Ou konnen gen plizyè tablèt. Gen tablèt kokoye, gen tablèt bwokoli, gen pistach, gen zanmann, gen tablèt nwa. Bravo gason m, ou gen talan wi. Ou gen talan. M pa gen pwoblèm a lame an non, e zanpoud yo k ban m pwoblèm nan. Pwoblèm a lame an non. Gen tout tablèt sa yo zanmi m. A yo frè pa m wi. Gen tablèt zanmann, gen tablèt wi m pote pou li. M aranje l a yon ti dous wi. Ou pa wè, ou pa pran l. Papi, wè tablèt mwen mande w la? Ki, kòm, esplike m non. Li pran WhatsApp, li pran TikTok, li pran Facebook, pa gen yon bagay li pa pran. Ou tande sa m di w la? M pako konprann sa w pote ban mwen la. Tablèt pa w la, sa l pran? Li pran WhatsApp, TikTok, YouTube, Facebook. Ou tande sa m di w la? Li pran kat memwa. Prete m sa w radote twòp. An tablèt pa w la e sa yo l pran. Gade pwoblèm. Menm tablèt pa m nan men sa l pran li menm. Li pran sik wouj, li pran kannèl, li pran dlo bouyi, li pran jenjanm, epi lè w manje l li bon pou lestomak. Li pran siwo tou wi, li pran siwo. E sa m rayi avè yo a, yo bon mwen. Y ap mande w tablèt, y ap mande w telefòn. Yo p ap ekri avè w non, yo rele w mawozo, y al ekri avè lòt moun. Epi mawozòn sa yo, yo gon mòd fè elemantè 1 sèlman, yo pa gen lòt vokabilè. Depi w ekri yo, w tande loul. Ou manje deja? Loul. Ou pipi deja? Loul. Kilè nou pral nan fèt la? Nou pral kababwa? Nou pral fete ansanm? Loul. Aprè jodi a, w konn sa k pase? Gade pwoblèm. Aprè jodi a, silvouplè, si e dyòl ou atè, fè kwa dyòl ou. Pa janm ni ekri m, ni voye SMS ban mwen. Pa janm rele m, epi m ale. Men m pa fout rele a. Loul. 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 No! Ye, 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 ye. Gade.